Mwen vin fè yon mesaj pase, m pap ret anpil non. Men m pa ka konprann nasyonalite m nan. Tout bagay yo fè bri yo wè enterè pa yo, yo pa wè enterè pa moun nan. Mwen gen 3 zan depi ke m ap bay boul fwi nan Facebook. Piyay boul, piyay boul, piyay boul. Tout moun konnen m pa janm mande yon goud. Mwen fè yon vip kote ke le maten bonè depi m gen yon boul mwen lage l nan vip a. On pakèt moun Ayiti ap di mete m nan gwoup, mete m nan gwoup. M pap ka pran moun konsa epi pou m pran moun madanm nan. M ap pale 4 sur table. Pou m pran, kounye a nan pran moun pou m pran moun madanm nan pou m met nan gwoup. La kounye a si yon moun bay 400 dola w, menm si se gwoup moun madanm nan m pa gen pwoblèm. Men m ap veye anwo tou, at the same time, m ap veye anwo, m ap veye anba, lè m bay yon boul, m ap veye madanm nan ki boul li pral bay. Sa vle di, depi yon moun madanm nan filtre nan gwoup la, m ap gen kontwòl li. Tout bagay gwoup vip sa se madanm nan ki vini avèl nou poko janm wè sa toujou se li menm paske mwen m pap ka vin la pou m ouvè boundam pou m bay madanm nan fè ti te iti te ata tita te oto titato nan devanm paske se kanpe m kanpe pise se yon gason m ye m gason nèt. M vin pale avè nou la dimanch aprè midi a. Se yon gason m ye, m gason, m gason nèt. Kounya la m pap ka bay madanm nan fè ti tato nan devan m. Lè m te jèn m pat konn bay moun fè ti tato nan devan m, e pa kounya la m fin granmoun pou m ta bay moun fè ti tato nan devan m. Paske lè m vin la m kanpe m bay boul li pran yo l al vann yo, se ouvè m ouvè koko m fè, m di men bon m dwèt. M pap ka rann li sèvis sa mwen menm. M pap ka ouvè devan m pou m di bon m dezodoran. Nou tande sa m ap di a? Paske konbyen fwa se m te konn bay boul gratis. Nou rele anmwey, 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 anmwey. Kounye a se pa di m di m pap bay boul non mwen di si yon moun bezwen gen boul yo avan. Mwen di si yon moun bezwen gen boul yo avan. Si w bezwen genyen yo bonè, Ayisyen konsyans, depi konbyen tan m ap bay boul gratis? Yo pa di anyen, yo renmen piyay, enben vin pran piyay nan koko manman nou. Bann langèt manman nou. Bann boul krèk manman nou, bann sanwont, bann chen manje atè pa di mèsi. Nou konnen n ap jwenn avè m, m pa nan kaka avè nou. Si nou vle m ap fout kite afè boul la, m ap kite l. Mwen di si yon moun bezwen boul la bonè pi bonè, mwen gen yon gwoup m ap mete w ladan l. An pou m ta bay piyay epi nou menm n ap fè kòb, mwen m pa benefisye anyen. Se sa nou vle, pandansetan vin lage l la, epi madanm nan menm pran boul yo, ay vann yo. Nenpòt rèv mwen vini m bay li, madanm nan gen, ou pa wè, ou pa wè kisa madanm nan fè? Depi m poko bay rèv li rete dousman. Li desann stage la li di li pap bay boul ankò. Alò madanm sa pa t al lekòl yon fanm tou sòt, li gen lespri pase m, mwen gen teknik pou mwen gen teknik pou m kale l. Se pou l met grenn nan bounda l pou l bay boul. Li pa gen dwa vin pran boul pa m pou l ap bay. Si w ap vann boul, se pou met grenn nan bounda w pou bay boul. Sa vle di si m gen yon rèv, depi a 10 è m ap lage l nan gwoup la. Moun nan gwoup la ap gen chans pou yo gentan al jwe konbyen kote, kote yo vle. Sa di gen moun ki pase jwe konbyen kote. M tande yon pakèt moun tonbe joure, yon pakèt moun tonbe joure, alò fòk mwen ta parèt la, ouvè koko m, lage boul, madanm nan, ni li menm ni pitit li epi yo ap pran boul y al rebay, nou t ap ri m. Si se kanpe nou vle m kanpe boul la, se pou nou di m. Si nou vle m kanpe l, m pa gen pwoblèm. Men mwen menm nan lè w wè m bay boul yo, se nan lè sa m ap toujou bay li a midi edmi, inè. A inè. A inè tout moun Ayiti ap jwenn menm boul m bay nan vip a, y ap jwenn li. A inè. A inè, lè sa a, w ap kanpe devan bank lan, m ap lage boul la. Men sèt kesyon pou m parèt ak koko m la pou m ouvè pou madanm nan ap ban m dwèt pou l ap fouye dezodoran nan devan m nan, li p ap ka jwenn koko sa pou l fouye dezodoran ladan l. Paske mwen se kanpe m kanpe pise, m pa bese. Se mwen ki bay, m pa pran, paske m s on kòk. M s on kòk. M pa kòk lè kòk pa la non, m se kòk depi m timoun m se kòk. Pon kòk! M chante koko, m chante koukouyoukou, kokoriko. Ou tande sa m di a? M chante kokoriko, mwen se kòk. Bon kòk. M pa manman poul. M pa ka ouvè koko m la nan Facebook la, bay moun fè te iti te ata tita, te oto titato nan devan m. Nou tande sa m di a, m pa ka bay djòl sirèt devan m pou l fè, pou l fouye deyodoran. Mwen si m te gentan pase dezodoran nan langèt li, m pase l nèt. Si m fin pase dezodoran nan langèt li, m pap ka bay devan m pou l pase dezodoran. Dezodoran m pase a, li pase nèt. Li pase nèt nan krèk li. Peryòd. Pa vin ranse avè m. Nou tande sa m ap di nou an, mwen, mwen m mete, madanm nan, madanm nan ouvè djòl li, yon fanm tou sòt, vin la, li fè yon pakèt lajan. Li fè yon pakèt lajan sou do m, pwòp boul mwen ankò l bay. Epi l ap ouvè kò l, l ap ouvè kò l, li di nou se yon bann stipid, nan devan nou la, l ap fè lajan. N ap pote lajan ba li. Bon mwen menm ki ka bay boul, m pase lòd mwen, mwen di m gen vip, nenpòt moun ki vle w ap antre 400 dola. 400 dola m ap fè w fè kòb. M ap leve m ap bay boul depi byen bonè, m ap leve m ap bay boul depi byen bonè, w ap gen boul ou nan fèy krèk ou, w ap gentan gen kont tan pou jwe. Men sèt kesyon pou m gentan vini m lage boul jan m te konn ap fè, m blayi bòbòt mwen, m blayi koko m pou madanm nan ap vin fè, pou ni li ni pitit li, y ap pran epi y ap ouvè kò yo. Pa gen kaka konsa. E sa m di. E sa m di, mwen e pa di m di m pap ba nou boul non, m ap toujou bay boul. Men n ap jwenn boul yo ta. M pap vin pote l la pou madanm nan pran l, pou lè fini pou l ouvè boul, pou l fè manti, pou l di, oh men m jwenn yon. Nan epi nan pran madanm odasyez konsa. M pap ba l pase. E pou l al chèche boul. Se pou l degaje. Li pa di se mwen se e li ginen an. Antouka m pwouve ke m gen ponyèt. M pwouve ke m ka bay boul, m pwouve ke se mwen ki konn bay boul la. Peryòd. M pap vin lage boul la pou y ap vann boul 400 dola. 400 dola m mete w nan gwoup la, depi l depi l 10 zè w gentan gen premye lo a nan men w. Depi m leve avèk yon rèv ou genyen l. Depi m gen yon boul w ap gen chans pou gentan jwe l pi bonè ke yon lòt. E sa sèlman m di. Ou pa vle tou, a inè w ap m ap bay, m ap vin lage boul la. Midi edmi, inè. Wi, se pou nou jwe 66 nan Georgia jodi a la. Ou konprann, m pa nan krèk kaka konsa avèk kalanbè, djòl, djòl fobop sa, ou konprann? Djòl gouyad sa konprann se li ki gen lespri pase depi se moun. M pa gen le, m pa nan, m pa nan krèk sa. Ane sa bagay la vire. Ane sa bagay la vire. Li fè je l byen chèch, nenpòt rèv mwen bay la, li fè je l byen chèch, li vire l. Se djòl gouyad ki mete nou nan moman sa. Se mwen, mwen menm m te konn vini la, m kanpe m bay boul. Mwen kanpe m bay boul, tout moun pran boul, m kanpe m bay boul. Manzè vin avèk on koze ni li ni pitit li, de madivin sa yo pran nèt la, yo fè gwoup. Se de madivin sa yo, de fanm a nonm sa yo, ni li ni pitit li yo k ap konyen ansanm. Ou konprann yo fè madivin ansanm, y ap frape bòbòt ansanm la nan figi tout moun. Se yo de sa ki vin ak pawòl, ki vin ak pawòl. Yo matlòt, yo de matlòt. Yo de yo tou lè de pran menm nonm, lè fini yo fè madivin ansanm. Bon se yo de sa ki vini avèk pawòl fè gwoup la. Men m ap gade yo anba je. Lè m gade m wè tifi a gen je chèch pase manman l. Tifi a odasyez pase manman l. Pase depi yon timoun gen grenn pou l konyen avèk bòpè l. Si yon timoun gen grenn pou l gouye anba bòpè l, lè l fin ankò manman an fè je l byen chèch paske genlè ti bòbòt pitit la dous pou li, li fè je l byen chèch, li tolere pitit la. Mwen m gentan wè sa se yon zen m pa ka drese. M gentan wè sa se yon zen m p ap ka drese, m oblije m rale kò m. Kounya mwen vini avèk yon pawòl, m ap gade yo anba je, mwen di fòk mwen gen gwoup vip m. Mwen di fòk m gen gwoup vip m paske yo fè kò sou mwen. Yo fè kò sou mwen. Ou konprann? Yo fè kò sou mwen la e madanm nan depi se moun se li y ap sipòte. Mwen menm m pa gen, m pa gen. M pa gen moun k ap pwomote m sou nèt la, m pa gen pwomotè sou nèt la, se sèl, se sèl e pè Jojo lè l rete l ban m yon ti bigòp avèk tout moun gon istwa kache. M pa gen pwomotè, madanm nan se li ki gen pwomotè sou nèt la la. Mwen menm se sèl bòlèt la la m genyen pou m kenbe. Kidonk, si se bòlèt la e se don m bòlèt la ye. Si se bòlèt la m gen, m p ap ka lage bòlèt la ba yo. M p ap ka lage bòlèt la ba yo pou y ap fè kaka, pou y ap vann kòb, pou madanm nan ap ouvè kòb, madanm nan ap konte 10 000 dola bay atis, madanm nan ap kontwole lajan bay atis, epi mwen menm, menm, menm m ret atè a, epi mwen m ap bay pou. Nou t ap ri m. M pa konn ak ki dwèt pou m lave devan m, m pa konn ak ki dwèt pou m fouye pou m retire kaka anndan langèt mwen. Genlè m pa konn ki dwèt pou m fouye pou m antre, pou m retire kal, dekalkè anndan langèt mwen. Alò se sèl madanm sa k konn kijan, ki dwèt pou l netwaye koko l. Nou t ap ri m. Nou wè m sanble m ka sa? M p ap janm ka sa. Mwen nèke mete m di m gon vip, On pakèt lanmèd, on pakèt pete santi gentan vin anba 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 bagay mwen vin pale kaka. Bon man si si nou si se sa nap fè map kanpe bòlèt la. Map kanpel nèt pa gen bòlèt ankò. Ok depi nou fèm fache m kanpe bòlèt la. Ane sa m pa nan rans a moun. M pa nan rans. Madanm nan anmègde m twòp m pa nan rans avèl. M pap bal pase nan bòlèt la. Mwen pap bal pase. Se pou l met grenn nan mouda l pou l bay boul. M pap bal pase. M pap bal pase nan bòlèt la. Se pou l met grenn nan mouda l pou l bay boul. Dak ap veye boul mwen. Lè w wè l monte l ap veye boul mwen. Li gen 3 telefòn l ap veye. E sa m di m pap bay boul pou madanm nan revann. Madanm nan se li menm ki vin ak tout pitit li. Yo kanp yonn kanpe nan kan nò, yonn kanpe nan kan sid, y ap frape bòbòt. Se yo 2 sa k vini avèk pawòl gwoup la. M pa t janm konn nan pawòl gwoup. Ebyen kounye a m fè gwoup vip, depi byen bonè m ap bay boul pou y al jwe. Pou moun nan al fè kòb li. Si w enterese, Ekri m nan WhatsApp oubyen rele m m ap ba w email mwen, w ap depoze 400 dola m ap enskri w nan gwoup la. Bon m mande 400 dola gen moun se 600 dola, gon madanm e 600 dola li voye pou mwen. Li di w vo plis ke sa. Li di w wè pou travay mwen wè w ap fè Ayiti m t ap ba w m t ap ba w 1000 dola. Madanm nan di m pou travay mwen wè w ap fè Ayiti m ap ba w 1000 dola. Li di map baw 1000 dola paske ou merite plis ke sa. Madanm nan di ou merite plis ke 400 dola a ou mande a. Alò nap pede vin pran, vin pran regle afè nou, vin pran regle afè nou epi mwen menm menm m rete map grate santi, map humm koko santi, fouye menm nan koko m, fouye 2 dwèt mwen woule krèk mwen epi santi, ooh santi, ooh santi, santi renk. Pase m pa konn ki savon, m pa konn lave, m pa konn, m pa gen kòb pou m achte, pou m achte bon bagay pou m lave devan m. Epi madanm nan menm ap ouvè kò l. L ap pral achte yon, li pa menm ka di mak machin nan wi. Li di, oh m pral achte yon lòt semèn nan m pral achte yon jeranjòl pou madanm mwen mare m. E pa dòmi nou ye, e sa madanm nan di, e pa dòmi nou ye, e pa yon bann egare nou ye. Dòmi e sa l vle di wi. E pa yon bann egare nou ye, la sou nou la m ap achte yon machin pou mari m. Epi mwen menm menm m ap pot bòbòt mwen ba li pou l fouye dwèt li. M ap pote bòbòt mwen ba li pou l konyen. E se kanpe m kanpe pise. M pa bese pise. E madanm sa, manman poul sa ki bese pise. Mwen se kanpe m kanpe pise. Nou tande sa m di a? Ou konprann? E pa di m di ke. Ou konprann? Kijan pou w t antre? Kijan pou w t antre nan vip a? Te kay 400 dola pou bay. Pou antre nan vip a se 400 dola pou bay wi. Ou tande e 400 dola pou bay ou di ou pa ka antre. Kijan ou pral antre? Se kay sèl mwen. E sèl mwen k administratè wi. Nan gwoup la wi. Se sèl mwen k ka antre w wi. Se sèl mwen k ka ka antre w wi. Alò m ap pot kòb bay madanm nan pou l ap fè pou l bay atis li, pou l bay atis li epi mwen menm menm y ap byen mennen epi mwen menm ma mande yo 100 dola pou m peye bil, pou m chak lè la pot bòbòt mwen, pot bòbòt mwen pou yo jwenn, pou madanm nan jwenn gwoup pou l kase ponyèt moun, pou l jwenn boul pou l kase ponyèt moun, pou l ap ouvè kò l, pou l ap fè manti. Ni moun yo pa janm ka konprann li. Ni moun yo pa janm ka konprann si se boul mwen l ap pran, yo pa janm ka wè. M ap pot koko m ba li pou l ap fè ti teyat krèk mwen an repo pou mwen tanpri. Moun sa k ap pede rele m gwo dimanch aprè midi a kite krèk mwen an repo. Ou konprann mwen? Ah kokorat m pral bloke w ti kokorat m pral bloke w ou pap ka ekri sa ou pap ka ekri anba bagay mwen depi se moun ki vin ekri anba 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 post sa la map bloke w. Enben se sa menm ou menm ou menm Kayla degaje w al achte kay tou degaje w pou fè sa map fè a pou achte kay tou. M pa konn poukisa moun sa ap pede rele m konsa non mwen menm. M pa konn poukisa moun sa ap pede rele m konsa li fè live la desann nan. Ou pa konprann mwen. Mwen nèke di depi se yon moun ou bezwen gen boul bonè rele m m ap mete w nan gwoup la epi w ap antre m ap mete w nan gwoup la. Wap gen boul yo bonè. Wi m pa gen se zozo m gen. E zozo m gen. Bon nou pa wè sa. Nou pa wè se kanpe m kanpe pise m oblije di sa. M oblije di e kanpe m kanpe pise. Aswè a e 16 wi pou nou jwe aswè a se 16 61 jiska demen si Dye ve map salye Natacha Metellus. Aswè a se 16 61 pou nou jwe. 66 nan Georgia. Ou konprann mwen? Si nou vle m kanpe afè bòlèt, nou wè chak maten la, nou gen tap gate zanm. Nou wè pandan m rete quiet, nou tèlman, nou tèlman sanwont, nou pa konn sa nou vle, nou pa wè nou tiye Jovenel. Chak maten la, mwen vin la m ba nou premye lo. Si nou pa sanwont, menm si m te mete m te di vip 400 dola oubyen vip 1000 dola, nou pa tap vin ekri kaka. Nou pa tap vin ekri kaka. Kòm se moun madanm nan tou k vin ekri kaka, paske madanm nan vini a fo paj pou l vin ekri kaka, ebyen sa m di a m kanpe dèyè l. M ap bay boul a inè, inè di maten. Ok Inè map bay boul pou Florida New York Sil soti nan New York wap gen plis chans Men tèt kesyon vini granm maten poum bay boul la pa gen kaka konsa Epi Bon aprè midi tout le monde Babay.